ap manje mayi yo pran wozo. Y ap manje farin yo. Kèt. Ou ni bon lenj lan ale. M siman ke se la l te fè avè m lè m t ap vini lòtrejou a. Ban m ale. M bezwen kay la kanmenm. Jan w angle de bon vòlè, w se yon enpav. Bon, dade tou arete w avè l tou wi. Bon vòlè. Restavèk. On vòlè, men ni. An nou foure bouch nou bay gran nèg. Nèg m ap chache lontan. Men ni, men ti mak la, Kisa chèf la? Men ti mak la, men ti mak la. Ou wè? On vòlè li ye. Mete fèmen dan w. Chèf la. Chèf yo gen. Abò di m. On nèg m ap chache. Wi, on nèg m ap chache. Chèf yo gen foto l, se on vòlè li ye. Gen bagay mesye, wè. Men foto l, men ni, men ti mak la. Gad ti mak la bro. Chèf la, sa misye fè? Mezanmi o gad on restavèk mesye o. Gad ti mak la. Manyè lè granmoun ap fout. Sa l fè? Chèf la wi. Misye antre anndan kay moun, vòlè, tiye moun, kidnape moun. Ki, ki, ki. E pa aji m konnen. Sa se lòt moun nan pale nou twonpe. Kidnape tou chèf la. Ban m bay vòlè a li. Pè a e twonpe ou twonpe, e pa li menm. Twonpe, li menm. Menm ti mak la. Chèf la, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Men e li menm. Talè, talè. Ban m wè foto ankò chèf la. E li menm. Men misye. Men li. E misye, gad bagay, gade, gad foto li byen, gade pou wè. Vòlè, vòlè. Mwen, kite misye manje misye mwen. Aji! Pa arete misye. Èske ou menm? E li menm, men, men, men ti mak la, men ti mak la, men la, men la, men ti mak la la. Chèf la, lavè, la, lavè, chèf la. Men ti mak la la, vòlè. Sa sa e la fè misye. Vòlè. Men sa vin vòlè. Chèf la. Men sa vin vòlè. Poze w, Ou te dwe mouri. Bon, sa ki frekan konsa, chèf la. Kòman misye fè antre lakay ou menm? Chèf la, se yon zanmi m, yon bon zanmi m, ki rele Pè Alawont. Men se yon timoun de byen, lontan m te rekonèt li sou katye a. Se yon vòlè de byen. Kounye a, nou gen lontan, nou pa vwè l. Se yon timoun de byen. Epi, Alawont mennen l vin isi an, li vin retounen alèz. Men, nou gen lontan n ap pèdi bagay chèf la. L ap vòlè bagay. Men, nou an dout gen yon lòt ti brekè ki konn antre la. Ti brekè a, menm konnen l pran tou wi, menm ke l konnen aji, aji kidnapè a, li pran tou. Aji pa kidnapè a, e pa sa polis la di w la. Chèf la, m pa Kidnapè, vòlè, touye moun. Paske m pa ka konn kiyès k ap fè m aksyon an. A pa moun k ap fè la. Men, men li. Men moun k ap fè la, men moun k ap fè la. Silans. Mouri la jodi. Pale pè a, pale pè a. Chèf la, m pa ka fin pale paske m tèlman sezi. Wè menm vwa m menm. Ebyen, ebyen ti nonm bay pa bon non. Ok. Mwen, e ki kote l va dèyè dlo a? E ki kote l va dèyè dlo a? La, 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 kay pè a la m te ye, lè m te tande l ap pale byen de vòlè sa. De vòlè sa, m te tande l ap pale byen. Bon, bon, men kèk mo sa yo. Vòlè sa. Eskize m, m pral fè yon bagay pou m ka dekole. Vòlè a. Sa dekole vòlè a. Mal yo fè aji. Mal yo fè la, la, la. Kiyès? Alawonn wi. Antre non. Ok. Rete, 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 rete. Ala, ala bèl, ala bèl. Ou te konnen m te vin la? Monchè. Ou, chouchou. Ban m nouvèl la non. Oh, kòman w ye la? Ebyen, e pa mwen. Ou konnen. Ah, ok. Ou konnen m se yon moun ki. Lakay ou. Non, gade, menm si m lakay mwen, toutotan ou pa di m chita, m pa t ap chita. Pa fè sa, m pa vle w fè sa. Ban m nouvèl la non. Si yon moun vin lakay la, ou p ap ba l chèz? M ap ba l chèz, men fò m te gentan la avan moun nan vini. Alò se ou menm ki la, se ou pou k ofri m chèz. Ou konnen m pa vle, m pa renmen lè w konplike bagay yo konsa. M lage m fè lage misye m pral avè w tou wi. Gad figi l! Poukisa chèf la? Konplis. Mezanmi. Konplis nan kisa? N ale lage misye pou n ale avè w. Fè l chans non, fè l chans, se misye k vòlè a, misye. Chèf la, ou pa bezwen al avè l, li pa konplis. Paske misye vòlè l ye. Li menm li t ap pran pou misye paske l panse misye te yon bon, li te yon bon figi, li te panse li te yon bon moun. M tande l vin lakay la, li ap pale de vòlè ansanm avèk pè Alanwod. M te sou lakou an, m te sou lakou an, mwen te vin ouvè pou li. An rele pou espri yo ka desann sinon l p ap ka dekole. E ou te ret la vòlè sa, ou te ret la. Junior. Chèf la menm fè mal. Wè monchè. Men ou fè mal vòlè, bon men poko fè mal. Silans non silvouplè woy. Manman pa nan langè. Travay ou an reyisi. Thanks for the hair. Kounye. Kontinye kole l. Paske chèf yo bezwen al avè l. Ay fout! Hey hey! Fou! Men genlè m te santi w ap vini. Tèt chaje! Ou pa santi w fatige? Non, ou konnen, mwen m se yon moun ki pa tèlman renmen chita ap fè anyen. Tèlman w ap kouri nan may mwen wi. Ay, tèt chaje. Tèlman w vle kouri nan may mwen. M genlè m pap janm fatige, paske m pran plezi m nan sa. Tèt chaje. Ooh! Bon, bon. Di m non, kòman kò a ye menm? Bon, konnen nou la. Malgre w konnen peyi a pa tèlman fin bon. Men, ak sekou Bondye, n ap fè gwo vin. Men se enpòtan wi cheri. Men e kòmsi m wè w vin pi bèl wi jodi a menm. Ou tèlman sou kè m bebe. Ooh, se yon lòt afè wi, afè bèl la menm. Non, ebyen, li te parèt yon moun de byen. Men Vòlè a, gad je l. Gad je l. Gad je l, gade l. Vòlè a. Poukisa m vin kote w la, m vin esplike w yon bagay. Paske w konnen de granmoun pa konn nan renmen. Si w avè m, w ap viv yon bò, mwen menm m ap viv yon bò. M wè se kòmsi se pa gen yon relasyon vre. W a konprann? Dayè, ou granmoun, m granmoun, se pou n met tèt nou ansanm pou nou viv yon sèl kote. Wi. M santi m pa ka viv pou kò m nan vre paske, bon, Leya pou k ta fè manje pou mwen, talè Leya p ap isit. E m pa ka bay Manuele bouyi pou mwen. Bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Eben, e tèlman m konnen yo anpil, m pa ka jere yo pou kò m vin kote w. A e pou sa m gen w. Tèt chaje. Ay. Sa vle di la. Wi, sa vle di pou di m èske se lakay la w ap janbe, paske, bon, de tout fason fòk se lakay la w ap janbe. E pa èske non, se lakay la pou janbe. Men èske, bon, pou m ta al lakay ou, bon, m pa gen pwoblèm pou m dòmi avè w, men konnen m gen aktivite pa m ki enterese mwen, m p ap ka lage l, e èske m pa konn tanperaman pitit ou an, m pa alèz avè l. Non, tande sa m di w, m di w, Leya p ap isi. Sa vle di li p ap la, se sèl mwen menm ak Manuele k ap la. Sa vle di gen de pafwa m leve fò m ta manje yon bagay, e ti dòmi an tou. M pa oblije al dòmi deyò. Pito se ou k kite kay ou a w vin jwenn mwen. Sa vle di si w pa gen moun pou met nan kay la, ou ka fèmen kay la detanzantan ou tou fè yon pase wè kay ou, pase wè kay la, kay pa w la, aprè sa ou lakay la avè m. Men peristil la fò m jere l. Non, bon, sa vle di afè peristil la, ou ka fè yon pase yon lè konsa. Men m p ap dakò pou al chita nan peristil tout lasent jounen. M pale avè w menm. Wi chèf la. On granmoun ou ye pa vre? O o o ou tou wè sa non chèf. Ok m wè sa. Ou genlè pa granmoun vre. Sa kòman wi chèf la? A ou pa ka gon bèl ti pitit konsa, w ap chache nèg pou li. Non men chèf la ou konnen lè w gon on timoun de klas konsa, se ou menm ki pou elve li, pou fè bèl chwa pou li, Aparans pou l pa sòti nou renmen. Nan aparans n ap toujou jwenn yon ti vòlè pou li. Wi, l chwazi yon vòlè. Men chèf la gon tèt djendjenn k ap vin lè m ta renmen w bèl. Pito e li k antre la. Pito e Aparans, aparans ki mete w la bebe, aparans. M te tande w t ap pale ape alanwòd, aparans ou, aparans. E ou k ap chwazi pou li kounya? L oblije wi chèf la, paske l pa ka pran nenpòt moun. Li pa ka pran nenpòt moun pou sa. Sa e pou vòlè pran la, sa e sa e pou vòlè, sa yon vòlè avès. Menm yo menm nan, menm yo menm nan, ansanm avè l li ye. Men si pè a ap redi pou pitit li, li gon bèl timoun konsa. Aparans yo renmen, aparans yo renmen. Ok, ok. Menm yo menm nan, aparans yo renmen, menm yo menm nan. Oh gen yon menm. Wi chèf. Nou renmen aparans twòp. Hein? La madanm ou a pitit ou a pale avèw. Nou renmen aparans twòp. Ale avèk vòlè a. Ale avèl. Ale, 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 ale. Ou pa kite, ou pa kite m bat li. Vòlè, vòlè, ale. Gen lè mèt kay la w ye la. Mezanmi nan nou pitit. Mwen dwe anpil eskiz wi sèm. M pa t janm panse si misye konsa l te ye. Pitit vini. Pitit padon, padon, padon. Sa p ap fèt ankò tande kòkòt. Pitit kounya m aksepte Abens pou ou sèm. Ebyen, m ale wi, m pa rete. Kounye a w santi w fyè, pa vre? Ou santi w fyè? E sa w te bezwen? Tout Si alawont pa t mennen l la. M ap pale! Tout aji, aji, Junior, aji, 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 Junior. Èske w te wè l te bo prens tout sa? Aji, lè l pa aji, l se Junior, lè l pa Junior, l se aji. Apa kounye a aji moutre w Junior, Junior moutre w aji. E Michelle, ban m di w, ou wè, ou fè Ou ta pran la pou m fè erè. Ou wè erè sa m fè an, m pa kwè m ap janm. Men vwa pou fè m fè. M pa kwè m ap janm refè l nan vi m ankò. Ou fè m ap aji w la, m pa konnen an Junior la. Ap mare konplo pou yo pou l fè touye a Bens poutèt pitit pa m nan, pitit pa m nan e pa nan bwat fatra non m te jwenn li. Mwen e pa nan poubèl wi ou ba l ou ba l priyorite nan kay la ou pa priyorite ou ba l nan kay la kounye a kòman w santi w m ta renmen m ta renmen pou w di m kòman w santi w kounye a nan moman an la. Cheri. Pa di m cheri, m pa t janm te cheri w e kounye a w wè m cheri w kounye a w wè m cheri w. Ok, pa gen pwoblèm, pri an moute. Marinad 1000 goud mwen an, ti boul sik mwen an, m mande w anpil eskiz. Men, nèg la gon on prestans, on nèg konsa. Èske w, tande, tande m tou non. Èske w pa panse si se ou menm ki te ap ramne nèg sa? Ou èske w panse w pa t ap pran nan blòf la? M pa t ap pran ladan l. Ou t ap pran nan paske mwen menm m sonje lè m t ap lè m t ap lè m t ap renmen ansanm avè w, se pa paran m ki te mete Ah, ou te wè m byen fre. Ou te wè m fre. E pa paran w ni paran m ki te pote w ni ban mwen ni ki yo te pote m ba ou pou yo te di m men ranmase. M konprann. Ou konn tout eskiz la, ou konn kisa l ap ye? Ou granmoun, men w ap reziye w. Tout eskiz la ou pral kot Abens pou al mande Abens eskiz. Ou pa gen dwa pou mande m eskiz, ou pa gen dwa pou mande Nadège eskiz. Ann ale. E. Lanmou m gen nan kè m pou ou a tèlman debòde. Ala tout peyi yo ou ap gade la, si w ap gade la fò w wè Dènye peyi reyini sou kè m pou ou la. Sèlman Ayiti k pa ladan l. Poukisa Ayiti pa ladan l? Pase pou le moman kounye a la Ayiti an boulatcha. Tèt chaje. Ou konprann? Ayiti an boulatcha. Granmoun sa toujou gen de bagay l ap di, se bagay tèt chaje. Wi, Ayiti an boulatcha. Alò si m pran Ayiti, met sou kè m pou ou, Ayiti ka kidnape ni mwen menm ni ou menm. Si l kidnape nou tou lè de ansanm ankò mye, paske nou toujou ansanm. Ou byen di w se moun k ap viv anndan Ayiti yo k fòkè konsa wi. Yo manke konprann, yo manke gen inyon. Aah! Se yon bagay m pa ka konprann, ou pa ka kwè ni nan pè ni nan pastè, ni nan. M p ap di ougan non, m pa pale avè w non. M pa pale avè w. Tèt chaje. Wi, de tout fason, pou jan m di w la e pou sa m vin la, sa vle di m bezwen vrèman repons nan men w paske m gen yon bagay m pral regle. Se pou sa m pase la pou kapab di m èske w ap kapab nan kay la avè m paske si nou renmen, nou renmen. Aye si tout moun konnen nou ansanm, bagay yo pa an kachèt. M pa ka ap pede nan lari al fè ti flann avè w pafwa lè pou m frape pou m gen kay. Fò w ban m yon sware tou. Ebyen, m gentan la, m asepte la, m vle la, m kontan la. Pa gen pwoblèm. Ou dakò pou, sa vle di ou janbe vin jwenn mwen wi? Wè. Cheri akolad, akolad, akolad! Debou pou banm akolad, debou, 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 debou. Fanm chans mwen. Wou, ti pwa manyòk mwen pou k bese tansyon mwen. Tèt chaje. Mesye! È kraze w mesye. Ala yon nonm konn chwazi vre. On dirait m plis chanceuse toujou. Tonnè kraze m! Gade! Gade! E pa damou m damou ankò non. M love ou. Ay. M love ou. E si w ransè menm m ap te kele w. E si w fè m plede menm m ka di w I love you. Pa ban m ankò granmoun, pa ban m ankò. Pa bon ankò? Non, pa renmen lè w ban m tout on sèl fwa. Ah, pa fè sa cheri. Ou konnen pa pou 2 jou, pou 3 jou n ansanm. Lè w ban m tout on sèl fwa. Je t'aime, je t'aime and so on. Ay! Je t'aime and so on. Jiska lenfini. Ala hongo! Gade moute! Gad jan m pran non aparans. Jezi dat sa w pa mete m nan limyè. Men m arive lakay manbo pou m te ka dekouvri vòlè a. Tandiske vòlè a pa djòl mwen m ap flann avè l. Bon si yo te arete m. kidnapè a. Oh, la nou t ap tout mouri. Dènye fwa, m ap menm tout nan leson, nan tout sans. Fò m gen sa. Men nan aparans. Men sa n ap fè. N ale men m pa konn kay li. N ap mande, n ap jwenn kay. Ou gen nimewo. Ou pa janm di nimewo mwen. E Ann! Wi, m ap vini. Ann! Wi. Nou fon vire. Nou pral wè ti breke a. A, ti breke. Nou pral wè. Nou pral wè Abens. Nou gen lontan nou pa wè l. Oh, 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 oh. Mezanmi! Dat m pa wè w pitan. Non, wi, paske ou konnen aktivite lekòl lan pa ban nou tan, e sa k fè nou pa wè w. Mezanmi, sa di menm pou fon pase ban nou yon ti vizit 5 segonn. Konnen m ap ede matant pou ale nan staj. Nan kisa? Nan staj. Nan staj. Wi, staj. Kòman, kòman Kounye a, lòt semèn nan, ou pral nan lòt peyi, nan pwovens, pou al jere staj. Ok, m ap kite sa. Mesye, e pa dat m pa wè. Kòman tant Anie? Ah! Ou konnen marinad se konn kounye a pri a moute, 1000 goud li vann kounye a. Pri marinad la moute. Ou konnen m ta bon bagay m pral jere la, m tèlman prese, ou panse si se m ta di m al bon. Ah, oh, no problem. Ok. Distrè nou. M ta di w konsa pandan m ta pral yon kote ansanm avèk Nathou, ak kiyès nou kwaze ansanm avèk mennaj ou an? Ah, byen. Ah, bon. Kounya la menm Nathou te dwe yon machann pèpè yon lajan ou menm pitit. Machann pèpè ap joure Nathou nan lari, prèske pou l goumen a Nathou. E li menm ki peye kòb lan pou Nathou. M tèlman sezi mwen, m pa t panse se li k t ap fè sa non. Ok, ann kite sa. Ok, ann kite sa. Konbyen kòb ou dwe madam nan? 250 goud. 250 goud. Pou 250 goud, w ap fè tout pale anpil sa? E vre cheri? Sa si m ba li l pou ou? Ok, madam. Bon. Ok. Bon, poukisa nou Se fini. Nou pa bezwen pil pale anpil. Twòp diskisyon nan lari. Sa fò pa t pase si tan. Ou konnen pa egzanp, jan tankou nou te konn reyaji ansanm avè l, nou te konn, ou pa konprann? M panse tankou li pa t ap janm fè sa. Lè m wè l peye l, m vrèman etone. Di m non, sa k Ey pitit, m gen news pou ou tou kote se konsa. Sonje Aji? Junior, Junior, ti manman te vin lakay mwen. Ti nonm sa piti. Men vòlè l te ye. Gwo vòlè misye te ye la wi. Vòlè fini. M pa konnen yon kòb pa t ret lakay la. Ti gason an genlè al vòlè kòb la. Ou wè tout sa k ap pèdi lakay mwen e li k ap pran yo. Ou ta pa menm panse e Abens k ap pran yo, l ap fè chay sou Abens, e Abens k ap. M pa t kontan lè l te konn ap di sa. Kounye a li kenbe vòlè a. Non, kenbe l. Talè, ou serye nan sa w ap di a la? M serye, menm Nathou, a tout Nathou wè bagay la, de je l l ap plede. Bon, yo fèk sot arete l la. Arete ladann tou? Sa vle di tout bagay sa ap pase lakay w la m pa janm konnen? E pa premye fwa l ap fè sa, yo t ap chache l deja tou madanm. Ou pa t konn sa. Non. Yo t ap chache l tou. Non. Sa vle di ti gason sa k nan tout bagay sa, mwen menm m pa t ap janm panse on moun konsa non l te ye. Se di jan w wè papi te ye, li te vle ap imilye Abens. Kounya se. Enben papa w te gen rezon pitit paske tankou papa w te kwè nan aparans tankou jan tankou l abiye papa w te kwè ladann tou mwen menm tou m pa t panse si tankou l te ka on moun konsa. Ok. Konnen fanm sa gentan fini. Konnen m pral jere yon bagay la m tèlman prese n ap wè wi men m pa tankou ou konnen m gen pou m ale an pwovens paske m gen pou m ale nan staj. Sa vle di sa k fè m pa ka di w men m panse fwa m fwa m vini m pa konnen. Ok. Kote w? Salye manman w pou mwen tande madanm. Ok chérie. Ok dakò m ale. Dakò. Ok. Yeah. Papi. M ale wi. Ah, nou fini? Wi. Salye tant Anne mwen. Ah men ok. Eh, di a la wout m ap vin kote tande. Ok. Ok. Wi. Ki nimewo l ye? Ki nimewo l ye?